Zanmi m, bonjou ou bonswa. Sa depan de kote ou ye nan lè ke ou pral tande nou. Si Jezi ta tounen jodi a, nan moman ke n ap pale la, oubyen pli ta, ki kote ou prale? Ki kote ou pral pase etènite ou? Jezi pa di nou ni ki jou, ni ki lè l ap retounen. Li ka retounen a nenpòt kèl moman, nan mitan lannwit tankou yon vòlè. Men ou menm èske ou prepare? Si twonpèt la sone, èske ou panse w ap gentan repanti? M pa kwè sa. Se moman sa a pou prepare w. Jezi p ap vini pou fè moun pè. L ap vin chèche moun ki te prepare. Ou menm, èske w prepare? Mande zanmi w lan èske l prepare pou dènye jou a. Paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè twonpèt la ap sone.